Kòman nou ye zanmi m yo? Nou anfòm? Nou t al legliz, nou vini kounye a. Timoun yo mande m fè videyo avè yo. Nou gen 4 pitit, n ap viv an fanmi. Dakò, m ap prezante nou timoun yo. Kòman nou ye timoun mwen yo? Byen. Nou t al legliz? Wi. Ki kote yo te, yo te fè lekti a maten an? Jenèz chapit 2. 2, vèsè 23. Vèsè 24. M ap prezante nou premye a. Hola Manou. Oi. Hola, m ap prezante nou dezyèm nan. Oi Rudy Emmanuel. Oi. M ap prezante nou twazyèm nan. Hola Samuel. Yes. Oi. M ap prezante nou katriyèm nan, l ap dòmi. L ap dòmi, li fatige, li gen 3 mwa. Ok, l ap dòmi nan bèso. L ap dòmi nan bebe konfò. Li t al legliz. Li fatige. Ciao. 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 Ciao zanmi m yo pou yon lòt videyo. M te vle prezante nou timoun yo. Yo te mande manmi fè yon videyo avè m. Di ciao zanmi nou yo. Ciao galela. Timoun yo renmen nou anpil. Abòne a chanèl la. Inscreve no canal, compartilha com seus amigos, sua família. Ciao. Beijo. Quem que quer que a gente faça desafio de TikTok? Eu quero que vocês deixem 40 mil like. Like. Escutou? Então, tchau. Manu fala kreyòl, li fala pòtigez. Apiye Manu. Oi Samuel! Sa se jwèt yo ki nan kwen an la. Se jwèt.